E kote l pran plezi l pa wè. Amen. Kretyen an, li pran plezi l nan bon. Nan Bondye. Nan Bondye. E maten an ki se premye dimanch nan 12èm mwa, mwen genyen 54 dimanch nan ane. Nòmalman nou rete 3, pa vre? Amen. Sa, si m pa twonpe m, sa vin fè ke jodi a, se 51èm, pa vre? Amen. Bondye beni w. Amen. Maten an, m vle fè yon ti pale ansanm avèk ou sou renmen. Se poutèt sa, m ap gade yon pasaj ansanm avèk ou ki se Première lettre de Paul aux gens de Corinthe, le chapitre 13. Wi, le fameux chapitre 13 ke nou renmen anpil. Ann fè yon ti kanpe nou pou n kapab li sa ki ekri a la. Quand je parlerai les langues des hommes et des anges, si je n'ai pas la charité, je suis un airain qui résonne ou un cymbale qui retentit. Et quand j'aurai le don de prophétie, la science de tous les mystères et toute la connaissance, quand j'aurai même toute la foi jusqu'à transporter des montagnes, si je n'ai pas la charité, je ne suis rien. Et quand je distribuerai tous mes biens pour la nourriture des pauvres, quand je livrerai même mon corps pour être brûlé, si je n'ai pas la charité, cela ne me sert de rien. La charité est patiente, elle est pleine de bonté. La charité n'est point envieuse. La charité ne se vante point, elle ne s'enfle point d'orgueil. Elle ne fait rien de malhonnête. Elle ne cherche point son intérêt. Elle ne s'irrite point. Elle ne soupçonne point le mal. Parole du Seigneur, kapab chita. Maten an, petèt ou tande anpil predikatè ki pale sou renmen, sou la charité. Men, anpil fwa, se tande n tande, men nou pa pratike. Maten an, m vle atire atansyon w sou sa ki ekstrèmeman enpòtan, ki se renmen. Apot Pòl, nou konnen se te yon nonm ki te fòme a lekstrèm. Se te yon nonm ki te gen de kalite ekstraòdinè. Se te yon moun ki te elokan. Se te yon moun ke Dye te fè gras pou l te kapab yon enstriman ekstraòdinè. Ou konn tande lè yon moun se yon enstriman de la main de Dieu, nou te kapab di apot Pòl se youn nan moun ke Bondye te itilize anpil. E Bondye tèlman itilize misye, n ap wè nan tout Bib la, misye se yon nèg ki ekri anpil. E misye tèlman ekri liv, m panse se youn nan nèg ki ekri plis liv nan Labib wi. Tèlman misye ekri, tèlman misye jwenn de revelasyon. Men malgre tout bagay sa yo, misye pral ekri moun Korent yo pou l kapab fè yon deklarasyon.